Pou lanmou an fleri, ou pa bezwen anpil bagay pou fè kè madanm ou kontan. Jodi a m te deside soti avèk madanm mwen. M pral fè kè l kontan. Pitit gason mwen yo ap ouvri machin ban m monte. Ala chou. Jodi a m pa t deside rete lakay, donk m di a fòk nou pran lari a. Gade souri Queen nan, gade souri Queen nan. Nou pran lari malgre n pa t ko konnen egzakteman ki kote n prale. Donk li te enpòtan paske rete nan kay li pa toutan oke. Donk la nou rive epi nou pral mache, nou pral flannen ti bo k ap fèt. Ti bo k ap fèt. Nou pral fè foto, nou pral enjoy yon 2, 3 zèdtan nan lari, sa pa deranje. Depi nou de ansanm pa ka pa gen plezi. Ou wè nan sans. Kè kontan se lavi. Donk, andedan koup yo, Adlissa toujou di sa, sa ekstrèmeman enpòtan, se pa toutan. Gade dach madanm mwen. Bay bas. Ok. Andedan koup yo, gade wè wè jan w ap fè ti foto pou mwen. Li toujou enpòtan pou nou enjoy moman yo au jour le jour. Donk se pa tout tan. Pafwa ou pa oblije rete nan kay la. Fòk nou pran lari pou n al gade, n al vizite. Pou n al eksplore ansanm. Egzakteman. La plen selibatè ki ansanm, plen moun ki an koup, men nou menm nou te vwala, nou te prezan nan mitan. E menm moun ki t ap fè foto ak videyo a pou nou te selibatè. Kite m tounen Ann. Bon, wè la, e mwen, non, e mwen ki t ap fè foto pou ou. Egzakteman. Lanmou vrèman bèl. Bizou. Depi Adlissa yon kote, ou pa ka pa remake Adlissa paske ou gentan wè lanmou jayi nan kè nou epi lanmou an soti nan vizaj nou. Kè kontan se lavi. Nou wè lanmou se sa, se jwa, se gete. Ou pa bezwen anpil kòb pou fè jan de aktivite sa yo. Ou ka mennen l nan sinema, ou ka mennen l bwè yon ti krèm. Ou pa bezwen fè menm aktivite yo chak jou pou fè l tounen yon woutin andedan koup lan. Chita, chita, chita chak jou, chita, pran plezi anndan kay, fè bagay anndan kay sèlman. Ou soti, ou al eksplore lòt bagay epi pou fè kè madanm ou kontan chak jou. Wèp, la, Adlissa ap mache. Se bon sa l t ap di m konsa? N ap esplike tout bagay. N ap esplike istwa moun yo. Kounye a kèk jou nan w ap fè wi. Donk depi w wè Adlissa, se sa. Anndan koup nou an toujou genyen sa yo. E la se yon pati anndan espas kote ke n t al vizite an. N ap fè foto. Lanmou vrèman bèl, toujou fè kè moun ki nan viw lan kontan. Kontan, menm jan Ad toujou fèl. Egzakteman. Toujou, toujou fè kèm kontan. Menm jan Liza toujou fè kèm kontan. E pafwa fò w chanje kèk bagay ki konn gen anndan koup lan. Chak jou ou pa bezwen rete menm kote an, men fòk mete nouvo bagay kap fè kè moun nan kontan. Nouvote yo trè, trè, trè enpòtan. Sa e mwen kap mete krèm nan bouch madanm mwen. Kòm dabitid. Kòm dabitid. M ap bwè pa m nan, m ap bwè pa w la, m ap bwè tou de. Bon, w te prèske fin bwè tout pa m nan. Mesye, jan ke m toujou di nou, fè kè madanm nou kontan paske se sa k ap rete grave nan panse l, se sa k ap rete enkarne lè ke w pa la, lè ke ou pa prezan bò kote l, ti moman plezi sa yo ap rete nan memwa l chak jou. La plezi a fini a tou retounen m ta retounen. Kòman fè anba nan asansè a mwen menm anlè. Si m te tonbe. Wè danse m tap danse. Si m te tonbe. Ti bo kap fèt. Lanmou sèlman kap rete. Kontinye mete lanmou nan kè nou, nan kè moun ou renmen an, pa sispann fè moun ou renmen an santi vrèman ke w renmen l. Nou te nan wout nou tap retounen aprè tout tan sa nou fatige. Sa se moman repo. M pral bay Lisa yon bon sèvis la. Nou pa ka wè tout bagay. Ciao! À la prochaine!